Pa gen anyen nan vi a ki gen yon definisyon, eksepte definisyon ke ou menm ou bay la. Ou kapab chanje peyi, ou ka chanje katye, ou kapab chanje nasyonalite, ou ka chanje koulè, ou ka chanje machin, ou ka chanje rad ki sou kò w, ou ka chanje pafen ke w konn itilize. Bagay yo pap janm chanje pou ou toutotan ke ou menm ou pa chanje. Toutotan ke ou gen yon espri ki melanje, rezilta w yo ap toujou rezilta ki melanje. Sosyete a ap toujou predi lavni w. Men sèl moun ki ka detèmine destinasyon n, se ou menm. Sosyete a ka toujou kritike. Sosyete a ka toujou bay opinyon. Zanmi, fanmi ka toujou pale anpil. Men sèl moun ki pou fè chanjman an, se ou menm ke li menm li ye. Toutotan ke ou pa kontwole emosyon w avèk konpòteman w, ou pap ka kontwole lavi w. Ou pap ka kontwole chanjman ke ou menm ou dwe fè nan ou a. Si ke ou ka kreye pwoblèm, enben, mete nan tèt ou tou ke ou ka kreye yon solisyon pou lavi w. Meyè bagay la, se fè chanjman ki merite fèt anndan w nan. Depi ke ou chanje mond enteryè a, w ap jwenn rezilta nan mond eksteryè a. Kwè nan tèt ou, kwè nan rèv ou. Fè chanjman ki merite fèt nan ou yo e w ap kapab jwenn rezilta ke ou bezwen yo. Pa bliye abòne ak chanèl YouTube Désir Innocent, follow m sou Twitter, Facebook ak Instagram.